Nou salye laprès pale, ekri e televize, notamman medya an liy ki yo menm fè deplasman jodi madi 11 fevriye an pou kouvri konferans pou laprès sa nan lide premyèman pou nou prezante yon nouvèl estrikti ki li menm ap batay nan domèn edikasyon nan peyi an, ki se CEPI, men an menm tan bay pwendvi nou kòm estrikti ki ap reflechi sou edikasyon, sou aktyalite k ap pase nan zafè edikasyon nan peyi an, notamman kesyon grèv la. Alò, premyèman, fòk nou defini CEPI. Alò, CEPI se Collectif des enseignants pour le progrès de l'instruction en Haïti. Se pa yon non ke nou chwazi au hasard, non sa n ap wè ke li marande kareman avèk objektif nou genyen kòm estrikti ki pral reflechi sou la condition d'enseignant en Haïti. Alò, rapidman, an nou di objektif CEPI, men jan nou kapab gade l e dèyè do n nan, nou wè gen de slogan ke nou pa chwazi au hasard. CEPI, nan slogan an, se Instruire pour construire, faire l'éducation autrement. Se yon fason pou nou di moun yo, pou nou di oditè, pou nou di telespektatè, oubyen moun ki ap gade nou sou tout rezo yo ke si nou vle chanje peyi sa a, premye zouti pou nou gade se kesyon edikasyon. Li pa ka nan men nenpòt ki moun, li pa ka fèt nenpòt ki jan. Nan sans sa a, objektif CEPI yo pa lòt. Se promouvoir la révolution autour de la condition enseignante en Haïti. Ann eseye eksplike sa rapidman. Fòk ansenyan gon stati kòrèk ki pèmèt ke li menm li kapab viv tankou sitwayen, kote ke ansenyan pa oblije ap poze tèt li kesyon, demen èske pitit li pral lekòl, demen èske l ap gen materyèl pou l travay, demen èske l ap kapab pran yon fòmasyon kontini. Donk fòk kondisyon ansenyant lan li chanje. Menm jan nenpòt ki anplwaye kapab jwenn kredi, fòk ansenyan an kapab gen aksè ak kredi an. Menm jan nenpòt ki anplwaye kapab ale labank pa egzanp fè yo achte yon kay pou li, fòk ansenyan an kapab rantre nan yon dinamik konsa. Donk nou menm, travay nou pral fè se pwomouvwa revolisyon an otou de kondisyon sa a ke nou pral mande pèmanamman pou Leta li menm gade kondisyon ansenyan yo menm ap viv. Dezyèm objektif lan, se jisteman construire le citoyen haïtien à travers l'instruction. Ou pa ka ap bay moun edikasyon, epi si w mande moun nan ki nasyonalite l, sèl sa k ka fè l di l se yon Ayisyen, se yon papye k nan men l. Alòske kote idantitè, pwoblèm nan pa poze. Nan sans sa a, nou menm nan CEPI, nou gon retou, m kapab di se menm jan avèk mesye endijenis yo, vers la culture africaine ki pral konstwi nou kòm Ayisyen pou tout bon. Sa vle di, si edikasyon ap fèt, anndan mouvman oubyen estrikti CEPI an, se pèmèt ke lekòl ki adere ak nou menm yo, lekòl ki antre nan demach lan, lè n ap bay edikasyon an, fòk nou konstwi sitwayènte, idantite ayisyèn nan lakay nou. E an twazyèm lye, nou genyen kòm objektif participer à la formation continue de l'enseignant. Èske nou konnen jounen jodi, malerezman, gen dè ansenyan ki pa ka konn kòman pou yo ouvri yon òdinatè pou yo fèmen l? Èske nou konnen jounen jodi, gen de moun k ap fè elektrisite, si l gon pwoblèm entèriptè, l oblije rele yon elektrisyen. La gon pwoblèm ki poze. Fòk fòmasyon ansenyant lan fèt de fason kontini, pèmanan e fò l adapte ak nouvèl reyalite ke ansenyan an li menm ap fè fas. Sa enpòtan pou nou nan CEPI. E, an dènye lye, pou nou on jan rezime oubyen sentetize objektif yo, CEPI li menm, l ap gon rega kritik de manière continue sur la question de l'ouvrage unique en Haïti. Wi, nou pou sa. Men n ap gen rega pa nou pou sou li. Paske nou menm, nou genyen de konpetans. Nou genyen de konpetans, nou genyen de kalifikasyon ki kapab pèmèt ke lè nou jete on koudèy sou on liv, si se pi di liv sa a, lise sa ka mache avè l, lekòl la an jeneral, tout peyi an ka mache avè l, ebyen, fòk tout moun konnen se yon bagay ki valab. Vwala, an gwo, pou kisa CEPI ye, ki se yon kolektif dansenyan ki li menm pral goumen pou kesyon pwogrè enstriksyon nan peyi an. Men an menm tan, kòm kolektif ki gen yon ansanm dobjektif ke n ap repran rapidman, ki se promouvoir la révolution autour de la condition enseignante en Haïti, instruire dans le but de construire, nou p ap konstwi kay la non, n ap konstwi sitwayen an dabò, et participer à la formation continue des enseignants dans ce pays. E la, nou di, an dènye lye, fòk nou gen yon rega kritik sur la question de l'ouvrage unique en Haïti. Vwala, se premye objektif konferans sa. M pral pase lapawòl ak kòlèg mwen Darius Erne ki li menm pral jete yon koudèy sou kesyon aktyalite.